Kisa sa vle di lè w se pitit Bondye? Anpil de fwa nou di sa, men an reyalite, nou pa mete aksan sou sa sa vle di pitit Bondye. Ann ale nan 1 Jan, 1 Jan, chapitre, non, Jean chapitre premye, le verset 12, pour la gloire de Dieu. Jean chapitre premye, le verset 12, pour la gloire de Dieu. Jan, se, m ta di konsa, se dènye liv nan Nouvo, pa Nouvo Testaman, se dènye evanjil nan Nouvo Testaman, se Matye, Mak, Lik, Jan. Ou wè, m ap ede w kounye la, m ap ede w. Hey kids, let's get our Bible. Get on your phone. Our kids, parents, teach your kids, okay? I know sometimes we let the church, we want the pastor to do everything. When you bring your kids to school or to church, make sure you tell your kids. Di li vin avèk Bib li, vin avèk kaye li. Tell them, you investing in your child. Se paske, guess what happened? Yo pral nan kolèj. Yo pral pran desizyon yo. Men se sa w te ba yo a ki pral ede yo pou yo ka kontinye ale vè lavan. Amen. Is everybody with me? I hope that nobody get mad. Everybody with me? Amen. All right, good, good. Ok. Ann nou fè sa pou la glwa de Dye. M kwè ke ban m fè priyè. Seyè, o non de Jezi de Nazarèt, mwen anchene tout espri de distraksyon. Yes. Mwen mande w o non de Jezi, fè sal sa a ba trankil pou l tande pawòl ou. Pou pitit ou yo ka konn kiyès yo ye nan ou menm. E yo va viv yon vi ki transfòme. Amen. E yo va mache atravè pozisyon yo gen nan ou menm. Pou ke yo ka rive pote yon lòt chanjman nan kote yo ye a, kote w ap voye a, pou non w ka glorifye. O non de Jezi. Amen. Jean chapitre premier, le verset 12, pour la gloire de Dieu. Si yon moun jwenn li, m ta renmen w li l pou mwen. Si w li li, si w jwenn li, li l pou mwen. If you find it, just go ahead and read it for me. John what? John chapter 1, verses 12. Now, don't go too fast on me, because there's word by word I want to tackle. But to all who did not receive him, who believe in his name, he gave the right to become children of God. Did you say to all who did not, who receive him? Which one? Receive. But to all who did receive him. Ok. To all, tout moun ki resevwa li, sa vle di ke depi ke ou resevwa Jezi, depi ou resevwa li kòm Sovè e Senyè, depi ke ou di konsa, wi, mwen dakò pou l vini nan lavi mwen, keep going, my sister, keep going. I just wanna go back. Who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of men, but of God. Okay, so he says this, yet to all who receive him, to those who believe his name. So, guess what happened? Li di konsa ke moun ki resevwa Jezi e moun ki kwè, li di konsa ke e moun ki kwè nan Bondye, li fè kisa? Li vini, li ba yo kisa? Li ba yo kisa? He give him the right. Li ba ou kisa? Li ba ou kapasite, li ba ou opòtinite pou vini pitit Bondye. Now, sa se premye bagay ke ou dwe konnen. Lè w resevwa Bondye nan lavi ou, when you accepting God, when you know that he is, you know that I place my faith in Jesus. I know that I give my heart to him. I'm no longer the same person. I'm in right standing with him. Sa se premye bagay ou dwe konprann. Now, gon bagay ke w dwe konprann. Lè w resevwa Bondye, sa pa vle di ke ou te wo ou vin piti, fizikman palan. Pa gen okenn chanjman ki pote endirèkteman a lenstan o nivo di kò fizik. Men lespri ou, lespri ou vin jwenn sa yo rele yon rekoneksyon antre ou menm avèk Bondye. Paske l'homme est esprit. Si ke lòm nan espri, lòm nan gen lam, li gen, non sèlman li gen lam, li gen lespri e li gen kò a. E twa bagay sa yo vrèman enpòtan. Lam nan, se la ke m ta di w konsa ke emosyon, entelèk la chita. E dezyèm bagay, kò a, se sa ki pote espri a. E espri a li menm, se sa ki konekte avèk Bondye. So, se sa fè ke lè ke nou konprann, lè yon moun asepte Kris, menm lè ke fizikman ou pa wè yon bagay, ou pa wè ke zòrèy ou vin pi long, oubyen m ta di w zye w vin pwenti, yon bagay konsa, sa pa gen anyen pou l wè avèk yon bagay ki fèt enstantaneman o kò fizik, men li fèt nan lespri w. So, se premye bagay ou dwe konprann. Depi ke ou konprann fenomèn sa, ou ka reyalize ou menm pèsonèlman ki chita la, ou son moun ke Bondye renmen, ou son moun ke Bondye chwazi, ou son moun ke Bondye envesti nan li menm, ou pa gen anyen pou fè ankò, ou pa gen anyen ou ta sipoze ap fè sou kote pou di, ou sa pase, èske m se pitit Bondye? Kounye a, kesyon m gen pou ou maten an, èske w bay Bondye lavi w? Paske pou se pitit Bondye, il faut que you confess in your mouth. The Bible says that, how do you know that ou se yon moun ki sove? Li di konsa, the Bible di konsa ke si w kwè nan bouch ou, ou konfese nan kè w, sa ou menm avèk Bondye ki konnen si w sove. Men mwen menm maten an, sa ke m ka di w, m ka di w maten depi se moun ki sove, moun sa li otomatikman li vini pitit Bondye. Na se premye pozisyon m vle m ba ou. So, egzakteman, men kisa m vle di w. M vle di w konsa ke a chak moun ki asepte Kris, a chak moun ki di wi a li menm, li otomatikman mete li nan kategori de sa yo rele moun ki pa t bon oubyen moun ki pa t asepte li, e li pran moun sa, li vin mete li anfas avèk relasyon antre Jezikri, antre le Père et le Fils et le Saint-Esprit, e moun sa genyen yon lòt idantite. So, ok, kounye a, m wè ke nou yon ti jan distrè. M wè nou yon ti jan distrè. Ban m ale vè lavan. Ban m eksplike w nan kontèks mi a. M sonje ke lè Isaac fèt, oubyen lè tout timoun yo te fèt, all of my kids were born. I remember the day my wife said, you know what, it's about time. Baby is about to come. M di, okay, let's go to the hospital. And a couple hours in labors, went through a lot of pain. The baby is born. I'm gonna go exactly to Isaac. Lè Isaac fèt, m kenbe Isaac nan men m. M ap gade Isaac nan figi. M di, man, that boy, this is another extension of me. Isaac did not hear what I was saying. Li pa t tande sa m t ap di l la. Men otomatikman, lè m wè Isaac fèt, yo pote l bay madanm mwen. Madanm mwen fin ba li, fin fè sa l ap fè a, li kenbe l, li gade li vre, li di, ok, soufrans sa te bon, bon, ey, Isaac, monchè, mwen byen renmen w. Kounye a, lè ke li pase l ban mwen kounye la, kounye a m ap gade Isaac kounye la. Antanke pè, ou konn sa k pase, gen twa bagay, gen de bagay ke m wè ki vin pase nan mwen menm. Otomatikman, sa ki vin degaje nan mwen menm, se ke Isaac vin pote yon bagay kote ke li pote siyati m, ki rele Pierre Paul. Èske w la avèk mwen? Pierre Paul se siyati pa m li ye. Se sa fè ke lè yon moun vin asepte Jezi, yo rele moun sa kretyen. Rezon ki fè sa, chak moun ki vin nan fanmi sa, siyati w chanje. Ou vin make avèk sa yo rele Sentespri Bondye, e lè sa kounye la, ou gen kòm devwa, ou gen kòm mwayen pou ke w di konsa, sa pase, mwen pa nenpòt moun ankò. E jounen jodi a, m ka di konsa, yon moun di l kretyen, ou wè moun nan e kòmsi m ta di konsa, moun nan rete menm jan. Moun nan, ou pa gen chanjman ditou. Ou konn sa k te pase, m ap fè yon retounen aprè sa pou m retounen nan istwa ankò. Ou konn sa k te pase? O nouvo, o kòmansman, aprè lè Jezikri fin moute l ale, kretyen yo si tèlman ap viv yon vi ki anòmali, paske yo chaje avèk pwisans, yo chaje avèk otorite, y ap chanje Women, y ap chanje Wòm nan. Gon dènye kote, lè ke m ta di konsa, anperè women an l ap kraze timoun piti, depi ke te gen yon bagay ki t ap pase, m ta di konsa, an sèt epòk la, te gen yon anperè yo te rele Newon. Men kisa misye fè? Misye si tèlman te kriyèl, misye deklare yon bagay. Depi se yon papa ki fè yon timoun, li gen de chwa pou l, se swa l tiye li oubyen li asepte li. Si ke l yon tifi, manman vin pote l nan pye papa. Sa papa ka fè, papa gen kòm devwa antanke koutim, papa gade ti bebe a konsa, si se yon tifi, si papa chita sou chèz la, li pran men li, li pran ti bebe a, sa vle di li asepte li. Men si se yon ti gason, yo pote l bay papa, si papa pran li, papa a di l asepte l. Men kounye a, men kisa papa te konn fè lontan? Yo pa t konn dakò pou tifi pou papa, papa yo pa t janm vle asepte tifi yo. Kounye la, sa k vin rive kounye la, gon bagay k ap rive, yo pran ti bebe yo, y ap kòmanse jete yo nan sa yo rele dumpster. Lè ke yo kòmanse ap jete yo nan dumpster, kounye a, ou konn ki moun ki al pran yo kounye a? Se kretyen yo k ale k kòmanse ap sèvi moun sa yo. Anviwon, a sèt epòk la, yo fè nou konnen ke nan Anpi Women an, te gen anviwon, m ta di konsa ke 3000 kretyen konsa. Men, an sèt epòk la, apre yon nonb distans, bagay la sitèlman vin gwo, mouvman sitèlman vin elaji, kote ke bagay sa vin chanje Wòm. Kisa m vle di w maten an? Ou wè ou menm ki kon kretyen, lejou w konn kiyès ou ye, w ap chanje yon kominote. W ap chanje yon anviwònman. W ap chanje zòn travay ke Bondye mete w, paske ou konnen ke sa w mete sou do w la, e pa nenpòt bagay. Lè Isaac, lè m kenbe Isaac nan men mwen, gen de bagay Isaac jwenn otomatikman. Anybody know that anyone that give birth to any child, demanti m si se pa sa. Premye bagay ke ou fè, ou bay timoun nan, premye bagay ou ba li, lè w gade l nan je, ou di konsa ke mwen dwe timoun sa pou lavi. Ou di konsa, I will provide for you all the day of my life. Lè m gade Isaac, m di konsa, yon ti ap pase, tout timoun mwen yo, e pa Isaac senpleman. M di konsa, antanke papa, m gen devwa pou ke mwen soutni, mwen bay yo swen ke yo dwe merite. Now, ban m di w yon bagay. Isaac, oubyen timoun mwen yo, yo pa t bezwen fè anyen ditou pou yo jwenn nan men mwen. Rezon ki fè yo jwenn li, se paske yo se pitit mwen. Ban m di w yon bagay. Gen bagay ke ou pral eritye nan Bondye, se pa paske m ta di w konsa ke ou soti nan yon fanmi, se pa paske m ta di w konsa ke ou soti, ou te fè edikasyon, se paske ou an Kris. Pozisyon nan Bondye pral detèmine Siksè pral detèmine eritaj ou lakay Bondye. Lè Bondye di w beni, ou beni. Ah, èske w la avèk mwen maten an? Kounye a ou pa di m konsa, bon m pa ka peye kay mwen, m beni. E pa nan sans sa. Ou ka pa ka peye kay ou still beni. E souf ki nan ou a, hein? Ou pa konn konbyen moun ki nan oksijèn aktyèlman la? Gen moun ke ki ta sipoze, ou konn sa, gen moun ki ta di konsa, banm pran pa ka peye kay ou a, wap banm souf ou a. Èske ou tap dakò fè sa? Wap di non m pap dakò. So, kounye la, si lè nap pale de benediksyon kounye la, benediksyon pa senpleman materyèl. Benediksyon nan tout aspè. So, sa vle di ke m ka pa ka peye kay mwen, men m beni. Èske w la avèk mwen maten an? M ka nan yon peyi kote ke y ap maltrete mwen beni. Rezon ki fè w beni, se paske gen bagay ke Bondye ba ou, se paske li gade kiyès ou ye, li di konsa, w konn sa k pase, pitit mwen, m ap ba w pwoteksyon sa paske m se papa w. So premye bagay ou dwe konprann ke lè ke ou konn kiyès ou ye nan Bondye, ou di konsa a kèlkeswa jan sa ye a, Bondye ap fè pwovizyon pou mwen. Bondye ap fè pwovizyon pou mwen. Any mothers here? Pa gen manman ki la? Èske ou konn tann se lè timoun nan fè yon bagay pou ba l manje? No. Why? Because you love your kids, right? Yeah. I don't think, Leah, you would wait for your daughter to be nice in order to feed your daughter, right? I don't think you would do that. Gaston, I don't think as a father, m pa kwè antanke papa w ap tann se lè ke Naide pote yon bon nòt 10 pou di konsa m pral ba w manje. Non. Ou ba l manje paske li se pitit ou li ye. Èske w la avèk mwen maten an? Lè w konprann li konsa, ou konprann ke, gade, Bondye w ap sèvi a, se pa yon Bondye ke w ka manipile, men se yon Bondye ki ba w aksè atravè sa l ba ou, paske pozisyon w nan li menm ba ou opòtinite sa. Premye bagay ou dwe konprann pou w konn kiyès ou ye, fò w konn pozisyon w nan Bondye. Everybody says position. Position. Ou konn sa k rive, ou konn sa k konn pase pafwa? Ou konn yon polis, yon polis pral egzèse sa ke yo ba li pou l egzèse a, kèlkeswa l te gwo, kèlkeswa l te piti, kèlkeswa l te fi, kèlkeswa l te gason, se pa paske fizikman polis la, li gen kapasite a, li pral egzèse sa yo ba li a, se paske sistèm nan, se paske sa ke li ladann nan, gen yon abilite yo delege ba li, kèlkeswa ou te wo, kèlkeswa ou te gwo nèg, menm lè depi polis la arete w, ou dwe kanpe. M t ap gade yon bagay, m t ap eksplike sa deja, m t ap gade yon mesye, misye ap kondwi yon gwo machin, machin nan wo, men gwosè biskèt li. Misye ap prale nenpòt 80 000, 1000 mileyaj alè. Gon polis fi ki rete misye. Polis sa yon polis fi, she's short and she doesn't have that physics at all. She come out, she say, "Sir, get down." E misye desann. Men wotè misye. Big old giant. E misye desann. He says, "You know what? License. Registration." Misye kòmanse ap, mwa, kòmanse ap bagay la. Polis la gentan rale bagay li, dam nan kòl, dam nan just retire radyo a devan biskèt li. Li kòmanse ap pale. Li di, "I need backup. I need backup." Sa w tande a la, papa nèg kòmanse ap repliye, paske gen yon sistèm k ap vini, gen backup k ap vini. Qu'est-ce que ça veut dire? Poukisa yon fi ka rete yon gwo gason malgre misye fizikman wo? Se paske dam nan gen yon antite ki backup li, e lè sa a, li konnen pa gen bagay pou l di, menm lè misye pa ta dakò, misye oblije aksepte paske antite sa li backup dam nan. Kisa sa vle di pou mwen menm? Ou gen syèl ki backup ou. You have le, ou gen le Père, ou gen le Fils, ou gen le Saint-Esprit, ou gen le sang de Jésus ki back you up. Sa vle di ke lè w konn kiyès ou ye nan Bondye, lè w konn kiyès ou nan Bondye, ou konn kisa l ba ou, lè w konn kiyès ki nan Bondye, li fè ke lè w prezante devan Bondye, ou pa prezante nenpòt ki jan, ou prezante tankou moun ki gen yon pozisyon lakay Bondye. Anpil de fwa nou pa konn kiyès nou ye nan Bondye. E sa fè lè w konn kiyès ou ye, ou wè gen kèk bagay ou pa kite moun fè w. Gen kèk bagay ou pa di paske ou konn kiyès ou ye. Sa vle di ke premye bagay m di w konsa ke li mande pou konn pozisyon w nan men Bondye. Dezyèm bagay ke ou dwe konprann, lè ke ou vin pitit Bondye, lè ke ou vin pitit Bondye, dezyèm bagay ke ou dwe konnen, ann ale nan Matthieu chapitre 6 le verset 26. Matthieu chapitre 6 le verset 26. Matthew chapter 6 verses 28. Dezyèm bagay ou dwe konnen, ou dwe konnen ke antanke moun ke Bondye, antanke moun ki genyen pozisyon lakay Bondye, Bondye gen kòm devwa pou ke li ba ou de bagay ekstraòdinè. E ann ale dirèkteman nan Matthieu chapitre 6 le verset 26. Ann nou li li ansanm. On moun ki jwenn li, li li pou mwen. Matthieu chapitre 6 le verset 26. Ann nou li ansanm. On moun ki jwenn li, li li pou mwen. Look at the birds of the air. They neither sow nor reap. Stop right there. Li di konsa, gade zwazo yo. Ou konn kiyès ki zwazo? Ou konn sa zwazo vle di? Zwazo se ti bèt k ap vole yo. Kisa l vle di? Li di, gad zwazo yo. Yo pa menm fè anyen ditou. Yo pa menm plante. Yo pa menm, okontrè ke si w gen met manje w deyò, ou konn sa zwazo a vin fè? Zwazo a vin manje yo. Ann kontinye, frè m. Nor gather into barns, and yet your heavenly Father feeds them. Ok. Huh. Stop right there. Li di konsa ke zwazo yo, yo pa menm gen anyen ki sere, men Papa a ba yo manje. Poukisa Papa yo ba yo manje? Ann kontinye, frè m. Are you not of more value than they? Ah! Èske w pa plis enpòtan ke zwazo yo? Èske lavi w pa pi enpòtan ke zwazo yo? Vrè ou fo? Èske w la avèk mwen maten an? Èske lavi w pa pi enpòtan ke zwazo yo? Continue, my brother. And which of you, by being anxious, can add a single hour to the span of his life? Now, this is what you understand. As a child of God, Bondye responsab pou l pran swen nan kèlkeswa sikonstans. Amen, amen. Bondye responsab pou l pran swen nan kèlkeswa sikonstans. Premye bagay ou dwe konprann, lè w asepte Bondye, lè w asepte Kris, Kris ba w aksè kote ke li ba w pwoteksyon. E dezyèm bagay ou dwe konprann ke lè ke w asepte Kris, ou vin yon moun ki sove, ki lakay li. Dezyèm bagay li ba ou, li fè pwovizyon pou ke li sipòte w. E sa vrèman enpòtan pou mwen ansanm avèk mwen. Kounye la ke sa ke m vle pou konprann nou, m ta vle konprann nou ke maten an, kèlkeswa jan sa prale pou ou maten an, ou dwe konprann ke malgre bagay yo difisil pou ou, malgre bagay yo lou pou ou, premye bagay ou dwe konprann depi ke ou se pitit Bondye, Bondye gon fason l ap jere dosye w kanmenm. Kòman ke ou konnen Bondye ka, konnen Bondye ka jere dosye w? Se paske li di konsa ke zwazo yo, li di konsa, m ap li ankò, gade zwazo yo k ap vole nan syèl la, yo pa plante, yo pa fè rekòt, yo pa sere anyen nan galata, men mwen ba yo manje. Men si Bondye bay zwazo yo manje, li ka ba w manje tou. Si Bondye bay zwazo yo manje, li ka ba w manje tou. Nan, kesyon m gen pou ou maten an, dabò, èske ou konn kiyès ou ye? Paske lè w konn kiyès ou ye, gen bagay ki vin prezante devan w. Nan, se pa vle di ou pa plenyen. Men, gen moman w ka rive, yeah, I know that sometimes we just going back and forth. Men, gon pozisyon ou rive, ou di, okay, you know what? My father got me. Ou konn sa timoun yo konn fè pafwa? Yo ba yo, I guess, some extra activity at school. Se swa yo vle jwe sport oubyen other activity. Lè yo vin lakay la, ou konn sa k pase? Yo di manmi, papi, men papye a. Men konbe kòb li dwe. Gen de bagay. Se swa m di konsa, ou konn sa k pase? Nou poko prè pou antre ladan li, oubyen tou, n ap peye ladan li. Rezon ke yo fè yo vin kote nou, se paske yo konnen ke kòm devwa, nou se manman, nou se papa. Kisa sa vle di? Gen bagay w ap travèse, ou pa al nan nenpòt kote, ou vin dirèkteman devan Bondye ansanm avèk li. Èske w la avèk mwen maten an? Gen dosye w genyen, ou pa ale nenpòt kote, ou plane ajenou, di, Seyè, men dosye a. Gon fason timoun yo ap bay pwoblèm, ou di, Seyè, men timoun yo. Gon fason mari a ap bay pwoblèm, ou di, Seyè, men mari a. Gon fason madanm nan ap bay pwoblèm, ou di, Seyè, men madanm nan. Paske Bondye, li responsab. Lè w konnen Bondye responsab, li chanje mantalite w. E sa te pran m anpil tan avan ke mwen menm pèsonèlman m konn kiyès mwen ye. E sa fè ke jounen jodi a, m ap toujou priye pou anyen pa fè kè m sote ditou. Paske m konnen ke moun ke m ap sèvi a, lè l di yon bagay, l ap fè sa k ap rive a. Èske w konn la avèk mwen maten an? Èske w konn kiyès ou ye maten an? Di mwen konn kiyès mwen ye maten an. Mwen konn kiyès mwen ye. So, dezyèm bagay ke m dwe w konprann, dezyèm bagay m dwe w konprann, se ke lè w konn kiyès ou ye, non sèlman li fè w konnen ke Bondye ap pwoteje w, ou konnen Bondye li menm, li la, l ap ba w swen w, menm jan ke nou menm nou pran swen timoun yo, men twazyèm bagay tou li fè w konprann tou, se ke nan kèlkeswa sikonstans, Bondye w ap sèvi a, l ap toujou la pou ke li kanpe anfas advèsè yo pou ou. Paske gon moman ou konn vin rive, bagay yo sitèlman lou nan men w. Ou pa konn si pou w ale vè lavan, ou pa konn si pou w ale dèyè, men Bondye li menm, li gon fason li prale vè lavan. Men m ta renmen ke w gade vèsè sa, paske se ladan l m ap tèmine, e ladan l m ap tèmine. Se nan Women chapitre 8, le verset 17. Women chapitre 8, le verset 17. Pa bliye ke, antanke pitit Bondye, Bondye pwoteje ou, Bondye fè pwovizyon pou ou, e twazyèm bagay, ou gen yon privilèj lakay Bondye. Ann di ansanm privilèj. Privilèj. You have a privilege in him. Women chapitre 8, le verset 17. Ann nou li ansanm. Si w genyen li. Go ahead. On moun jwenn li, li l pou mwen. Come on, people. You don't find it? Come on. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God, and co-heirs with Oh, Christ. Stop, stop. You went too fast. If, what does it say? Kisa? If we are children, Si ke mwen se pitit li, kisa l ye? Then we are heirs. Ou konn sa heir vle di? Heir vle di ke se yon moun ki gen menm opòtinite, se yon moun ki eritye de sa papa. Sa vle di ke an reyalite, lè di konsa nou se heir de Jésus, sa vle di ke tout sa ke Jezi posede, nou posede l tou. Ah, m pa konn sa w vle di, hein. So, sa vle di ke lè Jezi di konsa ke ou se yon moun, menm lè ke, m ta di w konsa, a goch ap tonbe, a dwat ap tonbe, ou pa bezwen pè, lè l di sa, ou dwe resevwa sa Bondye di a. Amen, amen. Kontinye. Kontinye. Heirs of God and co-heirs with Christ. Oh my goodness. My goodness. Seyè, maten an, ke moun yo maten an, ke nou kòmanse konnen kiyès nou ye maten an nan ou menm. Lè di konsa ke ou se yon ko-eritye, yon moun ki ko-eritye, sa vle di se yon bagay ki genyen kote ke ou pran pati, m pran pati. Sa vle di ke mwen gen posiblite pou m antre lakay Bondye atravè Jezikri, pou m di, Seyè, mwen gen pozisyon, se paske Ou se papa m. Men kounye a pwoblèm genyen maten an, se ke, men poukisa, poukisa, poukisa mwen menm avèk ou, nou konnen nou gen tout bagay sa yo, men nou pa janm vle mete yo an aplikasyon? Ou konn sa k pase? Premye bagay m ap di w, se ke se mantalite nou, se mantalman nou bezwen renouvle lespri nou. Ann ale nan Women chapitre 12, n ap pran le vèsè premye jisko vèsè 2 ke nou fini. Women chapitre premye, le vèsè 12, vèsè premye jisko 2, pou la glwa de Dye. Paske lè w kontinye konn kiyès ou ye, li kòmanse, li mande w pou ap chanje mantalite w. Paske lè w kòmanse chanje mantalite w, konn sa k pase, ou vin yon lòt moun. Èske w la avèk mwen? E sa fè ke m konn ap di nou konsa ke lè ke ou se yon nwa, pa kite yon lòt moun idantifye w apati de kote w soti a, paske pafwa kote w soti a, gen anpil bagay ki ka akonpanye idantite sa, men olye de di sa, ou di konsa ke wi m se ayisyen, mwen se yon kretyen ayisyen. Èske w la avèk mwen maten an? Ou pa di ou pa ayisyen non, men m se yon kretyen dabò e m se ayisyen. Èske w la avèk mwen maten an? Ok, li l pou mwen, Women chapitre 12, le verset premye a 2. Kisa l di? 12 ou premye? Women chapitre 12, kiyès ki jwenn li? Women chapitre 12, an kreyòl oubyen an anglè? Read it for me. Le vèsè premye? Yeah, verses 1 to 2. It said, therefore, I urge you, Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your body as a living sacrifice, That's one. holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Amen. And continue, continue, verses 3. Oh, yes, okay. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed. By the what? By the renewing of your mind. How do you renew your mind? You renew your mind with the Word of God. Amen. Whatever the Word of God says I am, I believe that. Yes. Èske w la avèk mwen maten an? Amen. You renew your mind with the Word of God. That's renouvle lespri w. Kote w grandi a, sa ki te konn ap pase nan zòrèy yo, se yo w ap tande. Ti gason sa a, ti fanm sa a, gade lè li. Ban m di w yon bagay antanke paran, sispann lebo timoun ou yo. Sispann pwononse bagay negatif nan lavi, nan lakou lakay ou. Nou menm la, lè m ap di konsa ke konn kiyès nou ye, otomatikman nou konekte avèk papa nou, avèk manman nou. Te leve a, misye, si tèlman li te abusive, si tèlman misye te bagay, kounye la, lè ke pou m konekte avèk Kris, li vrèman difisil. And I apologize for that. Bon, m ap di w konsa, ou gen yon papa ki renmen w anpil. Ou gen yon papa ki vle ke meyè de ou menm. Ou gen yon papa ki vle ke ou ale vè lavan. Ou gen yon papa ki vle leve w an dinite. Ou gen yon papa ki di w konsa, vin chita sou tab la ansanm avèk mwen. Ou gen yon papa ki di w konsa, mwen vle wè byen pou ou. Papa, papa sa n ap pale a, li pa menm papa avèk papa natirèl ou. Lè w konprann li konsa, ou konn sa k pase? Wi, se vre, papa w te ka abusive. Manman w te ka abusive. Men petèt ke ou pa t leve avèk yo. Men li menm, maten an, li di w konsa pou renouvle lespri w. Fason w renouvle lespri w, se avèk la parole de Dieu. Can we be a church today? Kote ke nou kòmanse ap retire tout negativite and how to start renewing our mind? Because we believe that we are, mwen konn kiyès mwen, pou konn kiyès ou ye, fò w detache de tout negativite ke yo te di w pou n antre nan lòt mwayen pou la gloire de Dieu.